Bonsoir tout moun. Non mwen se Martine Delaunay. Mwen se yon doktè naturopatik. N ap fè emisyon sa a aswè ankò nan menm kad abityèl lan pou nou kapab edike kominote ayisyèn nan. Se gwoup Nature Knowledge and Health ki pote pwogram sa a pou nou. Nan emisyon sa yo, nou trete plizyè sijè, nou trete plizyè kesyon. Men tout gen rapò avèk lasante. Si yon moun gon kesyon, nou mèt ekri nou sou nkh4life@gmail.com. Website nou se nkhlife.org. Nou remèsye w davans pou kontribisyon w. Si yon moun te rate emisyon an, nou kapab al tande l, n al tande repriz lan sou chanèl YouTube ke nou genyen ki rele NKH Life. N ap repete ankò yon fwa prensip ke nou mete an plas pou ke nou kapab rete an sante, pou ke nou kapab konsève yon bòn sante. Premye prensip lan, se bwè yon ti dlo sitwon byen lejè chak maten avan nou manje. Sekwe lwil kokoye nan bouch nou avan oubyen aprè nou bwose dan nou nan maten avèk nan aswè. Sa ede nou retire jèm avèk enflamasyon nan bouch lan epi li pwoteje nou kont kavite oubyen sa yo rele kari an kreyòl. Fè ti rafrechi ak fwi, tankou fwi ki gen anpil antioksidan, tankou blueberries, raspberries. Sèl bagay nou toujou mande nou achte fwi sa yo òganik pou nou pa pran twòp toksin ladan yo, twòp pestisid. Bwè te chak jou, sitou 20 minit aprè pi gwo repa jounen an. An jeneral pou Ayisyen, se manje midi. Manje manje latè, an anglè yo rele sa whole food, olye pou nou manje manje ki remanye, ki rele processed food an anglè. M toujou renmen pran ti egzanp sa. Pa egzanp, si yon moun ou bezwen manje, ou anvi manje pòmdetè, oubyen an nou di ou pral fè sa yo rele mashed potato, olye ou achte poud farin pòmdetè a, ou gen dwa nèke achte pòmdetè menm, ou ka rekonèt li, ou wè se pòmdetè li ye, olye ou achte farin nan, farin nan li menm ki se pòmdetè a tou, men ke yo te oblije remanye pou fè l tounen farin, epi yo oblije trè souvan melanje l avèk yon pakèt prezèvatif. Manje ki gen whole food la li menm, li pi nitritif. Manje ki whole food la, sa vle di ke w ka rekonèt la lè w wè l la, li pi nitritif, li kenbe nitriyan yo pi byen, epi li pi bon pou sante w. Fè mouvman, danse, mache, fè spò, si yon moun kapab sye, li ankò mye. Nou mande pou moun ta fè sa 30 minit jiska 1 èdtan chak jou. Pase yon ti tan deyò kay la, pran yon ti solèy chak jou, chita anba yon pye bwa, fè kèk egzèsis de respirasyon. Dènye prensip la se fè ti beny sèl depsonn. Si yon moun pa gen yon benwa pou chita ladan l pou pran beny nan, ou gen dwa tranpe pye w ladan l, epi pou kapab absòbe seri de bon mineral k ap antre atravè po w, epi k ap pèmèt ou detoksifye natirèlman. Jodi a, se yon plezi pou nou, pou nou kontinye sijè ke nou ap pale de li depi sa fè kèlke semèn, sijè ki antoure diferan tip de adiksyon ke nou menm lèzòm nou, ki afekte nou. Donk, kèlkilanswa peyi ou pase, kèlkilanswa ras la, kèlkilanswa moun nan, nivo sosyal li, nou tout nou sijè oubyen nou a risk nan yon sans jiska yon sèten nivo pou nou ta ka tonbe nan prizon adiksyon. E gen diferan tip dadiksyon, gen adiksyon a sik, gen adiksyon a vyann, gen lòt adiksyon ki ankò pli grav yo menm, yo se adiksyon avèk, an anglè yo di rele substance abuse. Nou genyen yon moun jodi an ki pral ede nou konprann pi byen sa sa vle di substance abuse, yon moun ki se yon resous ayisyèn, se Deborah Rémy Anglade. Li se yon nurse practitioner e an menm tan yon nurse anesthésiste. Li te grandi ann Ayiti, lè l travèse bò isit, li rantre lekòl, li chita, l fè etid li, li pran double major sa a. Jodi a nou byen kontan ke li avè nou aswè a e ke l ap ba nou definisyon epi kèlke ti konpreyansyon l ap pataje avè nou pou nou konprann egzakteman sa sa vle di substance abuse epi ki efè negatif li genyen sou kò nou, nou menm antanke imen. Sijè sa a se yon sijè nou reyalize ki ase vas, donk se sanse entwodiksyon an, e n ap genyen pou nou kontinye pale an, sitou pou nou pale nan ki sa moun ka fè pou soti nan angrenaj sa, kijan pou moun adrese li. Epi n ap kontinye sijè a de semèn an semèn jiskaske nou kapab takle nan yon sans, oubyen surround, jan anglè a di a, pou nou konprann sa sa vle di adiksyon an, kijan pou pran, ke se emosyonèlman, ke se fizikman, etsetera. Men pou aswè a, n ap resevwa Deborah Rémy Anglade. Mwen mande nou, silvouplè, I mean, Deborah, welcome. Alo, bonswa. Mèsi, Doktè Martine Delaunay, pou envitasyon an, pou opòtinite an. Non m se Deborah. Jan l di w lan, m se yon nurse, yon nurse anesthetistes. M se yon nurse an total pou 10 an. E m se yon nurse anesthetistes an total pou 4 an. Nan karyè mwen, mwen rankontre avèk moun ki gen pwoblèm adiksyon. So, lè Doktè Delaunay mande m pou m pale de sa, mwen te byen kontan fè sa. Adiksyon. Nan kilti ayisyèn nan, souvan moun pa konprann ke adiksyon se yon maladi. Le pli souvan ou tande moun nan di, oh, entèl, li dejwe. Se mo sa ki sèvi pou dekri adiksyon nan kominote ayisyèn nan. So, yo pa pran l pou maladi, yo panse moun nan chwazi viv ak pwoblèm nan. Oubyen yo panse se yon curse ke yo voye sou li, tankou yon mennaj, yon ansyen mennaj, te fè jalouzi, so l dejwe l. Se konsa yo esplike adiksyon. Li vin yon pwoblèm sèlman lè moun nan tonbe nan vann dwòg oubyen polis arete l, li nan prizon, oubyen li vin yon pwoblèm lè moun nan pa ka kenbe yon djòb paske l ap plede drunk, li sou nan travay la, y ap voye l ale, li high nan travay la. Oubyen lè gen vyolans nan fanmi, kòmsi l ap bat madanm li oubyen l tiye yon moun pou dwòg. Oubyen lè fanmi l rejte l, li nan lari a tankou yon moun ki fou, li sal. Se lè sa yo konsidere l yon pwoblèm. Definisyon adiksyon. Adiksyon se yon mo ki dekri yon bezwen mantal e fizik ke moun nan ki adikte a pa ka kontwole. Li sanble avèk yon movèz abitid. Li gen karakteristik ki patikilye lè moun nan pa pran sibstans li depann de li an. Adik lan pa ka rete san pwodui li adikte a, tankou dwòg, alkowòl, manje, even manje, gen moun ki adikte a manje. You know, moun sa yo, yo gen difikilte pou yo sosyalize, pou yo kenbe angajman, yo inyore relasyon yo ak moun pou dwòg lan oubyen pou alkowòl lan, yo inyore danje ki genyen lè yo kontinye adiksyon an, tankou moun nan bezwen pran ewoyin nan, ki se yon medikaman ou bay nan venn, yo sèvi yon egwi ki sal, ki ka ba yo enfeksyon. Yo pa bay, sa pa danje pou yo paske yo bezwen sibstans lan. Adiksyon se yon kondisyon ki konplèks. Li se yon maladi ki nan tèt ak nan kò. E li fè moun nan fè bagay ki danjere e bagay ki ka tiye l. Ann Ayiti, Gen yon bagay ki rele Juicy Lucy, m pa konn si n konn tande pale de li. Li se yon melanj de marijuana avèk crack kokayin. Nou pa ka di ke Ayiti pa gen pwoblèm dwòg. An 2018 lan, te gen yon pil tole nan jounal de trafik dwòg ki te gen an Ayiti, 10 billion, 10 billion of dollars. Anpil lajan k ap pase nan trafik dwòg an Ayiti. So, Ayiti se yon pwen de tranzisyon pou kokayin ki prale Ozetazini. E se yon gwo pwoblèm pou otorite amerikèn. Peyi ki gen tranzisyon dwòg ladan yo tankou Ayiti, evantyèlman gen yon popilasyon ki vin adikte a dwòg lan, e popilasyon sa grandi rapidman. Malerezman, li te difisil pou mwen pou m te jwenn pousantaj Ayisyen ki ap deal ak maladi adiksyon an Ayiti. Enfòmasyon an trè difisil pou m jwenn sou rezo, sou entènèt. E enfòmasyon Ayisyen ki adikte a dwòg isit, on ti jan pèdi nan enfòmasyon total pou Black Ameriken. All right. Isit, lè m al nan sant de sikatri kote yo kenbe moun ki gen pwoblèm mantal, yo toujou gen yon pati espesyal oubyen yon floor espesyal pou moun ki gen pwoblèm adiksyon, paske li se yon pwoblèm fizik e mantal. Fizik, kijan adiksyon afekte kò w? Li ka ba w pwoblèm kadyovaskilè, kadyak, pwoblèm kè. Li ka ba w enfeksyon nan kè w. Moun k ap sèvi egwi sal, y ap mete l dirèkteman nan blood sikilasyon yo, nan sikilasyon san yo. Yo ka gen yon bagay ki rele endocarditis, ki se yon enfeksyon nan anndan kè a ki ka tiye w. Dwòg, alkòl, sigarèt ka ba w stroke. Yo fè risk pou gen stroke lan pi gran. Ok? Kansè. Tout moun konnen fimen ba w plis chans pou gen kansè. Sida, HIV. Lè yon moun ap bwè, moun nan rive nan yon kote ke li pèdi tout sans de kontwòl li, si l al rantre nan relasyon seksyèl avèk yon moun, li pa menm panse a pwoteje tèt li. Moun nan pran, pa wè danje. Moun nan ap sèvi yon egwi sal, menm si lòt moun nan gen sida, menm si l te konnen l tèlman bezwen medikaman ke li adikte avèk lan, l ap pran egwi sal lan, l ap sèvi avè l. Gen epatit B, epatit C, gen pwoblèm respiratwa ke dwòg ak alkowòl, sigarèt, bagay sa yo ba w. Pwoblèm mantal. Pafwa, se pwoblèm mantal lan ki fè moun nan al nan dwòg lan. Sometimes, gen de lè se pwoblèm dwòg lan ki fè moun nan ap vin sikoz, moun nan wè bagay ki pa egziste. Pwoblèm dantal, gen yon bagay ki rele meth mouth. Moun k ap pran yon seri de dwòg, lè yo mete l nan bouch yo, li kraze tout bouch yo. Depi w parèt sou moun sa yo, ou konnen kisa y ap pran egzakteman. Dan yo vin tou nwa, dan yo kraze. Epi, anfen, ou gen pwoblèm overdose ki kondwi a lamò. Moun nan tèlman bezwen sibstans lan, gen de lè yo pran twòp, yo pa menm reyalize yo pran twòp. So, adiksyon ka fè w gen pwoblèm, ka fè tout sistèm nève w go out of whack. M pa konn kijan pou m di sa. Li fè kòmsi li fè ke ou pa gen kontwòl pou sistèm nève w, ou ka vin gen malkadi, ok? Li ka ba w pwoblèm nan fwa, ok? Epatit C an, li ba w pwoblèm nan fwa. Fwa a se yon ògàn ou bezwen pou ou kontwole tout sa k ap pase nan san w, medikaman, manje. Si fwa w ale, ou tankou yon moun k ap tann lanmò. E lanmò sa a, li pa tankou nenpòt ki lanmò. Moun sa yo soufri anpil anvan yo mouri. Lè m di gen yon seri de moun ki gen pwoblèm mantal epi yo tonbe nan dwòg, tankou lè moun gen pwoblèm, yo anksye oubyen yo deprès. Ann Ayiti, yo di moun nan, sa w gen w deprès lan, Men se yon maladi li ye, moun nan pa ka kontwole l. So anpil fwa lè moun nan gen pwoblèm sa yo, yo kòmanse pran alkòl la oubyen pran ti dwòg lan ki fè yo santi yo mye pou yon moman, men yo vin end up gen adiksyon avèk dwòg lan. So, non sèlman dwòg sa yo avèk alkòl, adiksyon sa yo, yo afekte moun ki gen pwoblèm nan, yo afekte fanmi moun nan. Yo afekte moun ki pwòch, moun ou pi renmen, tankou yon fi ki ansent epi ki pa ka kanpe dwòg lan, oubyen ki pa ka kanpe sigarèt lan. Lè timoun nan fèt, timoun nan konn gen pwoblèm ki rele, m pa konn si yo di yo rele neonatal abstinence syndrome. Timoun nan ap tranble lè l fèt, li pa ka dòmi, l ap kriye, gen de lè li menm fè malkadi. Gen de lè timoun nan, e pa sèlman lè l fèk fèt, li konn gen pwoblèm pou l aprann, pwoblèm tande, pwoblèm aji jiskaske li tinedjè, jiskaske l mouri. Timoun nan mess up depi nan vant akoz de adiksyon manman an. E second hand smoking, tankou moun k ap viv nan kay avèk moun ki ap fimen yo. Ou ka wè yon moun ap fimen chak jou, pa gen anyen. Li gen 80 tan, li pa janm fè kansè. Epi madanm li, pitit li, moun k ap viv nan kay la avèk li, mari l, ki pa janm fimen, yo se yo moun ki devlope kansè. Lòt moun ke ou ka afekte, ou ka afekte yon etranje. Imajine w ou sou oubyen w high sou dwòg epi w pran machin ou al kondwi. Ou pral tiye yon lòt moun, ou pral pase sou yon lòt moun, ou pral fè aksidan, ou pral fè yon lòt moun kokobe, ou pral fè yon lòt moun bedridden. Of course, alkòl se yon bagay ke moun ka bwè. Tankou lè w al nan yon ti fèt, se pa kòmsi ou pa ka bwè alkòl lan ditou. Men, gen yon kantite. Ou sipoze fè atansyon a kantite ke w ap bwè an. Legal kantite pou moun bwè alkòl lan, gen yon bagay ki rele blood concentration, alcohol blood concentration. So, lè yo pran san w, yo ka wè ki valè alkòl ou gen nan san w. Valè ou ka gen nan san w ki legal pou kondwi, se 0.08 pousan. Men, anpil moun, yo bwè plis ke yo ta sipoze bwè. Pa egzanp, lè w pa sou, lè w jis bwè, ou ka, ou nòmal, lè blood sangen w a 0.01 a 0.05, ou nòmal, ou aji nòmal. Men lè l kòmanse monte a 0.10, 0.12, moun nan wè moun nan ap pale anpil, moun nan ap ri, moun nan pa gen pwoblèm. And then moun nan kontinye bwè, tankou si se yon moun ki abitye bwè yon glas. Lè l sou de glas la, l kòmanse ap pale anpil, ri. Twazyèm glas la, moun nan kòmanse eksite, moun nan kòmanse ap fè yon seri de bagay. Nan demen, l p ap menm sonje sa l fè a. Paske li nan twazyèm staj alkowòl lan. Si moun nan kontinye bwè, li ka rive nan yon staj ki rele konfizyon. Lè sa a, alkowòl nan san moun nan pi wo pase 0.2, 0.2.5. Lè sa a, gon bagay ki rele blackout. Moun nan ap fè yon seri de bagay, li gen dwa pale bagay sa yo, nan demen lè l leve, li pa sonje anyen ki te pase. Li trè danjere. Moun sa a, yo ka vyole l, yo ka lage l yon kote, li p ap sonje anyen. Apre sa, gen, si moun nan kontinye bwè, si se yon moun k ap fè moun nan bwè, li ka rive nan yon level kote san l plis ke 0.3, ki se, yo rele l stupor. Moun nan kankou li la, li pa la. Ou ka fè sa w vle avè l. Moun nan tankou je l ouvè, men li pa pale, li pa fè anyen. Si yo kontinye fè moun sa bwè, l ap tonbe nan koma, epi l ap mouri. Alkòl lan ka tiye l. E se pa sèlman alkòl, tout dwòg gen nivo ke ou ka pran ki oke, paske anpil dwòg yo fè yo, se pou bay moun tankou lè yo gen doulè. Mwen menm m se yon nurse anesthésiste. Mwen bay, mwen sèvi medikaman sa yo ke moun adikte avèk yo, yo gen yo nan, y al nan fèt, y ap pran yo, tankou kokayin. Kokayin se yon medikaman ke nou sèvi nan lopital. Men lè moun nan pran l, l al sèvi avè l nan fèt, moun nan pran plis ke l sipoze pran, oubyen li se yon bagay ki adiktiv, ou pa sipoze gen aksè a li konsa. Fentanyl, fentanyl, m pa konnen si nou tande pale de sa, se nouvo adiksyon k ap tiye moun Ozetazini. Fentanyl se yon drug ke nou sèvi anpil nan anestezi. pou kontwole doulè. Si y ap koupe pye yon moun, ou bay moun nan fentanyl nan pou moun nan pa santi l. Se yon bagay ki trè, trè, trè strong. Men, li nan lari an. Moun ap sèvi l. Se yon bagay, depi w bay yon ti doz anplis, moun nan kanpe respire. Moun nan pa respire. Lè nou bay moun bagay sa, le pli souvan nou met moun nan sou yon machin, nou kontwole respirasyon moun nan pou li. Tankou Michael Jackson ki te mouri an, avèk yon bagay ki rele propofol, sa se yon dwòg, yon hypnotic drug ke nou sèvi pou n fè moun dòmi, pou gwo operasyon kote y ap koupe pye, y ap ouvè vant ou, eksetera. Moun ap sèvi avè l san yo pa gen yon pwofesyonèl ki pou gade sou yo, veye sou yo. Epi yo ka mouri. So nan anestezi an, yon lòt pwoblèm, se lè nou gen pasyan ki vini, ki bezwen yon operasyon, epi pasyan an vini, li sou. Oubyen pasyan an, li se yon moun ki bwè anpil. Menm si l pa sou pou le moman, but paske l abitye bwè anpil, fwa l gen dwa pa bon, li gen dwa gen enfeksyon pulmonè. Moun ki fimen gen enfeksyon pulmonè toutan. Moun sa yo toujou ap touse, toujou gon krache. Tout bagay sa yo fè anestezi konplike pou moun sa yo. Yo gen plis risk. San konte, gen yon seri de bagay ki rele electrolyte, bagay ki pou fè brain ou avèk kò fonksyone byen. Dwòg sa yo, yo deranje ekilibriyòm ki sipoze gen nan tout electrolyte sa yo. Mwen pale de tout bagay sa yo, se pa pou mwen fè moun pè, men se paske anpil fwa, lè moun pa reyalize adiksyon se yon maladi, yo pran l, yo pa pran l oserye. Se lè bagay la dejenere, lè l twò ta, se lè sa yo kòmanse panse a li. Gen de lè, se lè yo fin pèdi yon pitit, moun nan fin mouri, e lè sa y ap reyalize ke petèt yo te dwe panse a sa plis. Mwen fè rechèch, li te difisil pou mwen pou m wè, pou m jwenn kote ann Ayiti ki gen sant de sante ki espesyalize a adiksyon. Adiksyon se yon pwoblèm ki sipoze trete fizikman e mantalman. Ou pa ka di yon moun pou l jis rete pou l pa bwè yon sèl kout. Moun nan ka mouri. Paske kò l bezwen l. Moun nan ap kòmanse tranble, l ap kòmanse swe, li ka fè yon malkadi. Donk, menm bagay la pou lòt dwòg yo tou. Li trè difisil. Menm moun ki, tankou moun ki gen, ki 600 liv ki toujou ap manje. Ou di moun nan rete san manje pou yon pil tan. Moun nan ap kòmanse tranble, l ap kòmanse swe. Yo pa ka rete san sibstans la. So, lè y ap pran solisyon pou bagay sa, se pwofesyonèl. Se sa k fè se yon maladi li ye. Se pwofesyonèl ki sipoze take care. Ann Ayiti, askilparè, se sèlman, m ka wrong, paske enfòmasyon ke m genyen yo, yo de dat, yo pa resan. Askilparè, se sèlman de lopital ki entène moun pou maladi mantal. E lopital sa yo pa vrèman ekipe pou adiksyon vrèman. Se plis lòt maladi mantal. Gen twa lopital prive ki fè sa tou. Epi apre sa, se klinik ki asosye avèk lòt lopital piblik yo, ka gen yon klinik here and there. But pou yon popilasyon, gen plis, way plis lopital pou pwoblèm mantal nan yon ti vil Ozetazini ke genyen nan tout peyi Dayiti. Pou konprann ke non sèlman nou pa reyalize ke adiksyon se yon pwoblèm, men li tabou tou. Lè yon moun gen yon timoun ki gen adiksyon lakay li, li fè kòmsi l pa wè sa pase pou l reyalize ke timoun nan gen yon pwoblèm epi pou l ede l. Epi konsa, mwen pare pou m pran kesyon si nou gen okenn bagay ke nou bezwen klarifikasyon. Mèsi pou tan nou. Mèsi, Martine. Mèsi anpil, wi, Deborah, mwen vrèman apresye tan sa ke ou ba nou an. Sa mwen menm mwen t ap di, se ke mwen kontan anpil lefèt ke ou adrese sijè a avèk yon pawòl kiltirèl, kote ke ou di ke nou menm, Ann Ayiti, nou genyen tabou sa ke nou panse ke moun k ap abize de dwòg, de alkòl, de bagay sa yo, se dejwe yo dejwe. Donk, lè yo di dejwe a, gon pati ladan l ki ka sigjere ke moun nan gon on kapasite de volonte pou li ta sòti ladan l. Ou pa konprann? Sa vle di, moun nan e vle l pa vle, oubyen l pa vle fè efò, li dejwe, oubyen li chwazi fè sa. Mwen, m kontan ke ou fè moun yo konprann ke se yon maladi. Maladi a, sa vle di ke menm kan moun nan ap soufri de konsekans yo, li pa kapab avèk grenn ti volonte li pou li di, ok, m kanpe sa la. Paske li malad. Se menm jan avèk yon moun ki fè maladi dyabèt, li fè maladi sik, li fè maladi malkadi, nenpòt ki maladi, èske l ka di, bon, ok, m kanpe sa la, m p ap fè tansyon ankò, la pou la? Li pa kapab. Donk, yeah. Sorry, m pa vle koupe w non, but m pa di ke adiksyon se yon maladi kwonik, menm jan avèk tansyon, ou sipoze toujou ap pran swen maladi an poutèt pou pa tonbe nan, pou pa kontinye adiksyon. Sa vle di non sèlman fò w toujou al pale avèk yon moun, menm jan ak tansyon an, gen de lè tansyon monte, fò w al pran medikaman, ou gen dwa fè yon slip, w al pran yon dwòg pa slip, kòmsi paske ou pa t gen, ou te gen pwoblèm pou le moman, men se li oke pou retounen mande èd, ou pa sipoze jennen paske ou te deja kòmanse yon pwogram, epi nan yon moman de feblès, ou pran yon bagay, epi kounye a ou wont pou tounen. Non, adiksyon se yon bagay ki kwonik. Wi, se sa. Mwen kontan tou ke ou di konsa ke menm lè yon moun pa sou, lè l bwè, paske gen de moun, lè moun yo konn di, oh non, mwen menm se yon ti byè, wi, m pa bwè. Menm lè moun nan pa sou, sa pa vle di ke efè alkòl la p ap aji sou fwa l, li p ap aji sou sèvo l, li p ap aji sou kò l, sitou si moun nan fè l regilyèman. Mwen vrèman apresye ke ou soulinye sa pou moun yo. Lòt kòmantè ke m te vrèman te anvi fè yon ti ajoute pou mwen di, li trè difisil an jeneral pou yon moun konnen, ok, kisa ki, yo di m pa pran too much, but what is enough? What is one drink? Kisa ki yon drink? Enben, mwen te, pandan w ap fè ti rechèch ou yo, ke m byen apresye, m te fè ti rechèch tou. Enben, kisa mwen dekouvri, se ke pou gason avèk pou fi, yo detèmine ki kantite pou chak moun pran. Yo di w konsa ke, kijan yo klase moun yo lè yo adikte. Pou yon gason, si li pran 4 drink nan yon sèl chita, li gentan rive nan nivo kote li ka adikte fasil, pou yon fi se 3. Oubyen si pandan yon semèn, moun sa a pran 14 drink, li rive nan faz pou li adikte. Men kounye a, ok, ou pale de yon drink, kisa ki yon drink? Yon drink, enben, si n ap pale de byè, yon byè se yon drink. Sa vle di moun yo konn chita yo fè 3, ya m bwè 2 byè, m bwè 3 byè, m pral bwè 2 byè a nèg yo la. Enben, pou yon fi, ou chita ou bwè 3 byè, ou gentan bwè twòp. Pou yon gason bwè 4 byè, ou gentan. E lè yo di gason, se lè y ap kalkile mas kò a. Gen de gason ki pa oblije gwo nèg. Ou konprann, gen mas kò yo pi piti ke mas kò yon fi. Ou konprann? Donk, lè yo pale w pou, yo di w 8 a 9 ons de likè, 8 a 9 ons, m pa konn si nou ka imajine ki kantite li ye, li pa anpil. Yo di w likè la, malt liquor gen plis alkòl ke yon byè. Yo di w 5 ons wine. Sa vle di lè w gade yon vè de wine, vè de ven, li gen dwa, moun nan, si w pran tout vè la ki ka nenpòt 8 ons, enben w gentan sou 2, prèske 2 drink. Donk, si moun nan pran 2 vè du vin, li bwè twòp. Donk, 1 ons edmi de vodka oubyen de whisky. 1 ons edmi se one drink. Sa vle di si w bwè 3 ons vodka, ou bwè twòp. Donk, sa yo, m panse ke l ap ede moun yo konprann ki sa k rele bwè twòp. Paske sa trè enpòtan. Si gen kesyon, si gen moun ki la, Deborah disponib pou li reponn kesyon yo, silvouplè. Mèsi anpil pou prezantasyon sa a. Mwen te gen yon kesyon, poukisa li diferan pou fi avèk gason selon kantite ou pran swa alkòl, swa yon sibstans? An jeneral, yo fè distenksyon an sou ki kantite pwa kò moun nan, sa vle di gwosè kò moun nan, an jeneral, fi pi piti ke gason. Sa se si n ap pran yon pakèt, yon pakèt gason ansanm, epi yon pakèt, yon pakèt fi, w ap wè ke an jeneral kò fi an pi piti, donk fwa l pi piti, donk tout mas kò moun nan pi piti, donk kapasite ògàn li yo sanse pi piti pou metabolize, pou detoksifye, etsetera. Men, mwen menm, mwen repete sa liv la di a, men si yon moun mande m, m p ap kapab rete pou m di w, men pa fi, men pa gason. M t ap nèke fè tout ansanm paske si w gade seri de fi ki 6 pye, 7 pye, epi yo 200 liv, tandiske gen de gason menm ki 4 pye, epi yo 100 liv. Donk, sa vle di ke la kiyès ki fi, kiyès ki gason. Epi gen tou ki kantite grès avèk ki kantite misk ki nan kò tout moun sa yo. An jeneral, fi gen plis grès. Grès kenbe yon pakèt sibstans. Donk, tout sa yo, risk la vin ogmante paske tout bagay sa yo pral chita nan grès ou, donk y ap libere a lo flo peti a peti. Donk, ankò yon fwa, yo di ke fi an pi a risk, donk yo redui ki kantite pou fi an, epi yo di gason an li menm li gen plis misk oubyen li kapab fè plis detoksifikasyon pli fasil, depandamman. Donk, an jeneral, se pou sa. Men li pa yon bagay enpòtan pou yon moun fokis sou fi gason vrèman. Se bwè pou pa bwè twòp. Yeah, menm jan nenpòt ki medikaman, valè w ap bay yon ti bebe, valè w ap bay yon timoun, valè w ap bay yon granmoun, valè w ap bay yon moun ki skinny, valè w ap bay yon moun ki fat, se sa k fè yo di fi gason, yo jis panse tankou as a bulk fi pi piti ke gason, men really se size moun nan. Ou pa ka ba yon ti bebe menm valè Tylenol ke w bay yon granmoun. Se menm jan dwòg lan se yon medikaman li ye, alkòl lan se tankou medikaman li ye. Mèsi. Poukisa li enpòtan pou yon moun al trete nan yon sant olye pou moun nan ta ret chita lakay li pou li di bon oke m p ap bwè ankò oubyen m ap redui kantite m ap bwè by himself? Yon moun ki vrèman adikte. Paske li se yon pwoblèm mantal tou. Sa vle di ke moun nan pa ka kontwole l. Si moun nan ka kontwole l, li pa rele adiksyon. Si moun nan ka pran desizyon, ok, m p ap bwè jodi a epi l fè l, li pa adikte. Yon moun ki adikte pa ka kontwole tèt li. So fò l genyen yon espesyalis ki pou ede l. Ok, that makes sense. Yeah. Thank you, Dr. Martine. Thank you, Deborah. I was asking a quick question about mental health. Okay. So, with regard to mental health, what are the steps to get, what do you decide in yourself? We've talked about meditation and all those other sorts of practices in this forum, but with mental health, to make sure that you don't reach a point where you're not functioning as yourself, you're losing your mental stability. What are the steps to focus your energy or change your personality or whatever to make sure that you're not losing your mental capacities before you reach the point of addiction? What are the small steps that you can take? In regard to addiction, the best thing is to avoid putting yourself in situation where you are vulnerable to fall into addiction. That means if you see a crowd going in the wrong direction, you try to stay away from that crowd. But sometimes people fall into the substance without, like, knowing 100%, I don't want to do something, and then they end up doing it. Number one guilty thing is smoking. A lot of time people will be like, "Oh, I'll never smoke," and then they end up going to a party, and then their friends like, "It's just one puff, just one puff, just one puff. Okay, I'll do one puff in that party, one puff in that party, one puff in the next party," and then they end up being. So the number one thing someone can do if you're not already on the road is to stay away from crowd that will tempt you into that kind of behavior. Number two thing is that when you feel like you're going down on that path, is to look at yourself in the mirror and say, "Yes, I'm on my way there. I'm on a bad road," and seek help. Because once you are on the road, you need help. You need to have a mentor. You might not say, "Okay, now I think I'm addicted, I'm gonna go straight to a psychiatric person." But you might know someone in your community that's a leader, that's somebody who will understand your privacy, that understand that you're dealing with something that's trying to take over yourself, your personality, and that person can steer you in the right direction, can help you stay away from the demonic tendencies that might, you know, make you wanna go places or do things. But sometimes when it's already far gone beyond the help of somebody with experience, seeking for professional is always an answer. People should never feel ashamed to go to somebody with experience to deal with a problem instead of hiding the problem and being miserable. Ok. Thank you. Merci beaucoup, Deborah. Thank you. Gen on lòt ti pwen m te, si posib, m te vle ajoute. N ap oblije mennen on moun, like, or therapist, or on moun ki gen eksperyans lan pou vin bay debat sijè sa menm, like, how to deal with it. This, definitivman, okontrè, m voye, m tou mete demann lan deyò. Silvouplè, si nou gen de pwofesyonèl ke nou konnen nan nenpòt branch de la santé, silvouplè, mete yo an kontak avè m paske m ap regwoupe pwofesyonèl ayisyen ki pale kreyòl pou vin prezante. Donk, m ap oblije vin a yon moun menm ki pou pale de sa, ki pou bay beaucoup plus de pwofondè nan sa. Jodi a, se te sitou entwodiksyon a sijè a pou nou pale de li. Men sa ke m te gen yon pasyan m lè ki te soti de bagay sa, li te di m kisa li fè, paske l t al nan yon pwogram, lè l te lage pou kò l lakay li apre pwogram nan, yo te eksplike l ke sa l te kapab fè, gen yon ti pawòl ki di just for today. Sa vle di ke li, chak jou ke l pase, ke li fè better than yesterday, se yon siksè pou li. Just for today, m p ap bwè twa vè alkòl. Si m santi m ap mouri, m ap pran youn. Demen, si Dye ve, just for today, m ap pran half. Apre demen, just for today, kòmsi li fè yon ti pwogrè anplis, yon ti pwogrè. Men li toujou di just for today. Li te eksplike m ke sa sa fè pou li, li fè ke li aksepte tèt li a maladi a pou kòmanse, li pa nan deni. Li konnen, bon, wi, se vre, afè m pa bon. Epi, dezyèm bagay lan, li pran pasyans avèk tèt li. Paske premye, youn nan rezon ki fè moun adikte, se yo pa gen anpil lanmou pou tèt yo. Donk, moun sa oblije ap toujou antrene tèt li gen pasyans pou l pa, paske se yon abitid destriktif li ye. Donk, li oblije antrene tèt li pou li kapab aprann renmen tèt li, avèk tout sa li reprezante, byen, move, etsetera. Donk, sa se jis yon ti tip, m sonje pasyan sa te di m, e li menm li te soti de adiksyon an tèlman byen, m te admire sa. Li jis te di m, I use just for today. Epi li di m, li got very much better. Sa se jis yon ti tip. Donk, jodi a, mwen di Deborah, mèsi bokou pou tan sa ke li akòde nou, pou nou kapab pote nouvèl sa yo bay fanmi nou, bay zanmi nou ki ayisyen parèy nou, e sitou sansibilize nou, sansibilize nou pou nou fè meyè chwa. Kòmsi pa gen moun ki vin fè moun santi yo mal, ni nou pa p enpoze kwakseswa, men nou renmen ekspoze yon enfòmasyon syantifik avèk kiltirèl s'il le faut, jis pou yon moun ka fè yon chwa adapte pou byennèt li. Donk, se sa nou menm n ap fè, se bi sa nou genyen. E Deborah jodi a pote patisipasyon l, nou di l mèsi, mèsi anpil. Semèn pwochèn, n ap genyen Betty Jean Jérémie ki pral kontinye sijè sa, men li pral antre nan pwofondè emosyonèl, ki sa k pase avèk koze adiksyon sa. Li pral pote yon ti limyè, ede nou konprann etap pa etap, menm si se ta bullet point, pou nou fè yon ti refleksyon sou nan nanm moun nan, nan kè moun nan, nan santiman l, ki sa an jeneral ki pase. Donk, mwen di nou mèsi anpil pou patisipasyon nou. Se tout plezi m pou mwen pote emisyon sa yo avè nou. Pase yon trè bòn nuit. Merci. Good night. Ok, merci beaucoup. Bye bye.